Papa? Wi. Li poko lè pou di ma. Ay pa nan dife a? Lè pou met pwa sou dife. Ki lè ou wè li la? E pa bonè, ya gad ki lè ou wè li. Oh, non, mwen solèy a gentan cho. Pandan m ap di sa vre, m gon remèd la pou m bwè a, m sot lopital la pou m bwè a. Pa fè m sonje sa ou menm. M pa, m bliye bagay konsa vre. Oh, oh. Men bon, m al met pwa nan dife avan, apre sa w bwè remèd la. Oh, kounye m ap bwè remèd la anvan, oh. A bagay pwa sou dife w la. Nou pa fèk sot manje? Yo di sa apre manje pou m bwè li. Enben w ap sa. M fèk sot manje pou w ap gentan mete l sou dife gapon. E ki li ye man? Ou wè remèd la yo? Men bagay la. M pa, nan ki galon li ye? Galon? Sa v di galon sa? Pa te bay lopital la? Wi. M konnen remèd ou te bouyi a. Non men, oh, e pa remèd fèy m ap pale w. M al chache l pou ou. E te ban m lopital. Li chita la non grann mwen, bon li pou remèd mwen wè fè pou mwen dakò. Oh, oh. M ap vini avè l, m wè li. Enben w ap. Doktè di m tansyon m kòmanse ap chavire lòt bò. E ou menm wi nan fè m pale anpil. Men bagay la. Pansyon. Tansyon li pansyon. La li te di mwen pou m bwè sa. Pral pran vè pou ou? Konprime a. Non, konprime a m te bwè l deja. Li pa ladan l. Pral pran vè pou ou bwè. Si sa m pa bwè l. Se sa m ap bwè. E. Sa dous? Sa bezwen konn si dous. Sa bezwen konn si dous. M wè w pa kite kote pou m wè l fasil. M konnen w wi. E kon li di sa se yon fwa pa jou. Yon fwa pa jou, m bwè l deja. Sa l te di mwen se 2 fwa pa jou, m bwè youn deja, apre midi a pou m pran lòt. Sa se. Sa ap gen tout fwa sa yo ladan l lan. Enben w ap sa. Pou bwè a. Kèt, m pa sonje sa non. Ok. Si, ok, m ap tande. Men bagay la. Sa m pa sonje, li pou wè ki, konbyen ou wè. Konbyen te di m bwè sa? Kòman te di m bwè li? Sa, m toujou di, ou di 3 fwa pa jou. Sa pa gen twò pou 3 fwa ladan l, sa twò piti. Se te pou 3 fwa. M panse te ba ou te bon vigwa. Sa w di la konsa menm Dapon? Non, e timoun yo konn bay sa, timoun. Remèd la se yo di mwen pou m bwè li. E timoun yo konn bay. Yo di w 3 fwa bagay la. Ou menm ou pi gran, ou pa ka di 3 fwa toujou non. Men bagay la. Pou ti 3 fwa pou ta ye. M sonje, lè m t al lopital, pa t sonje mwen menm ki pi piti, yo te di m 3 fwa, 3 fwa pa jou. Lè m te bay, vant mwen te balonnen. Se vre wi. Woy, m pa t tande sa. Yon bon vòl ou di la wi. Ou menm ou pi gran, ou pi gran. E laj ou pou di ki laj ou pou ka tire laj la ladann pou fè l ou bwè. Mwen menm, oh, ou pa konn laj mwen Dapon, dat m gen 40 an. M gen 40 an lontan. Lontan wi. Non, ou gen 40 toujou? Ou gen 40 toujou? Oh! Sa fè 2 ane depi m gen 40, m toujou gen 40 lan wi. M pa t avanse l pi lwen non. 40 an wi. Men, lè m t ale a, e pa t 10 an ou te di m te gen? Wi, 10 an. Men m toujou gen, m toujou gen 10 an m nan. Ebyen, si w wè m gen 10 an, yo di w, e sa fè m te di w, e mwen pou al pran remèd la pou ou a, m t ap sonje l. Si w wè m gen 10 an. Ou te di m pou m pran 3. Wi. Enben, ou menm ou wè, e pa nenpòt 4 a 5, 6 pou ta pran. Gwo, gwo 6. Gwo 6, konbyen fwa 10 ki bay 40? E pa 4 fwa 10? Enben ou menm si lè w te gen 10 an, ou te bwè konbyen? Wi, m bliye. E, enben, lè yo te ba ou la, konbyen ou te bwè? Konbyen fwa yo te di w bwè li? E vre, sa w di a. Konbyen w ap pran? Lè avan mwen, e pa t, yo te di m bwè siwo a chak maten. Yo te di m bwè siwo a. Sa vle di yon fwa pa jou? Wi, wi. Ok. Si ou menm ou 10 an, ou bwè yon fwa pa jou, mwen menm mwen gen 40 an, m dwe bwè 4 fwa pa jou. 4 ase? E pa konsa pou, non, 4 pou l ye dapann. Oh, 4 pou l ye, wi. Men m al pran vè pou ou. Non, non, bouchon, yo te di m bwè, bouchon. Bouchon. Ou gen leta ladan? E pa fwomi mwen k ap swiv li, ou kite, ou pa byen bouche ti bwat katon an menm, kounya, e mwen k ta ale manje. Se pou di konprann siwo a, non dapann. Non, ah, m pa janm fè yon bagay konsa, non. E pa sa m di w ki dous la? E sa k dous la, wi. Se jis kote m sere siwo sa dapann, sa vle di m jwenn siwo sa pou al bwè ladan l. Se pa. Oh, m p ap di w tande, menm laj nou genyen. Non, m konnen, m konnen. Lè fini a vye dyab k ap manje w. Se ou wè sa k ba yo, sa w di m 3 bouchon, m pa pral mande. Sèlman ou di m mèt bwè 4 bouchon, ou di? Oh, enben, ou pa, m pa dwe konsa. Konsa doktè a konn di. Li dous? Kisa w bezwen konnen? Men ti bagay sou mango a mwen. Men ti bagay sou mango a mwen. Si w fè gaspiye sou m nan, m ap gen kont avè w wi. Gen ti bagay wi. Gen ti bagay. Sa pa, oh, sa pa fin plen non. Sa pa fin plen non. Men ou vè afè moun twòp tande. Men wè, ou manke fè m gaspiye bagay la. Sa fè konbyen m bwè la? Konbyen m manke? Epi la m gentan wè kaka k ap fèt. E se pa. Ou kontwole, m pa ka kontwole w menm. Pa dlo te mete? Pa dlo te mete? Sa vle di m manke de la? Wi, wi, efektivman. Yo ben pa konn nan jwèt non, ou pa ka fè m bwè remèd san mezi non. Non, tankou bwè dous, men ap ale epi ap vini. Epi sa m pa renmen avèk dòktè yo, yo gon pakèt ekriti lè yo kit, bagay sa fò yo chanje l Ayiti wi, e sèl Ayiti ki gen bagay sa. W ap byen pale la. Dòktè yo tou ekri an trip chat pou moun pa wè. Klè la. Bagay sa fè yo revòlte kont li wi. Ou wè sa konn bouyi yo konn kenn bagay la. Nou pa konn nan ekri bagay si yo menm. Bon, depoze anndan mwen silvouplè. E lèt la m pap gentan bwè ladan kounya non pita. E nan mwen ti remèd dous m pa tap di sa devan w non. Mwen di w konsa remèd la si li pa dous. Sa? Li pa bon menm. Amè. M te konn youn wi. Ase. Kote le. Men w ap gade pou wè m di w. Ok tande. Enben w ap savwa. Men lèt la, men lèt la, konprime a. Ou tou pa mete sou mango a mwen an. Men, men, bagay anndan. Dezòd. Sa m fè met pran dife kounya? W ap kraze yo pa vre? W ap kraze yo? Chape, chape l tonbe a. Mete pran dife kounya? Sa bon? Pa santi nòmal non. Ah men kilè lòt yo pat bwè a? Non m te bwè lòt yo deja wi. Ah bon bwè twò piti. Bwè twò piti lajan. Sa santi bon. Ap vire. Ah fèmen je w, fèmen je w. Fèmen je w, fèmen je w pou pa wè peyi a. Ti gason an! Ap toumante mwen. M pa bon non Dapon. Dapon pa bon non. Oh enben sa w gen, sa w gen? Di m non. Sa w gen? M santi m ap brase wi Dapon. Oh, piga, piga, piga mouri non tonton. Piga e remèd la non k fè m sa. Non, men sa si w ta bwè twò piti ladan l, nou pa dèyè pou ankò. Oh!